Mezanmi, al abòne a chanèl la, ki se Lube 5, Facebook, YouTube. Gentan gen 3000 moun ki gentan pase sou YouTube la. Jodi a la, m vin. Ti mesye, jan ke nou wè l nan tit videyo a, 3 bèl mesaj bonjou pou di mennaj ou le maten oubyen yon fanm w ap koze. Yow, ti mesye sa bèl anpil wi. Lè w leve le maten epi pou ekri mennaj ou oubyen yon fanm w ap koze. Se pa menm jan avèk lòt nèg yo annik di bonjou bebe. Non, nou p ap fè l konsa mesye. M pral ba nou 3 bèl mesaj kòman w kapab di mennaj ou le maten oubyen yon fanm w ap koze. Imajine byen mesye yon fanm w ap koze epi w di l bonjou le maten man. Yow, ou pa annik di l bonjou senp non. Ou pran tan w, ou pran san w voye yon mesaj ba li, m p ap ba w manti ti mesye. Tout 32 dan l ap deyò, l ap vrèman kontan. Li gon sèl bagay li pral di w. Kote ti gason sa jwenn tout pawòl sa? Depi fanm nan ap di w bagay konsa, ou nan bon chemen an. Ann ale ak mesaj yo. Premyeman. Ti mesye fè m konnen kiyès nou pi renmen nan 3 mesaj sa yo. Èske premye a, oubyen dezyèm nan, oubyen twazyèm nan? Di m kiyès nou pi renmen, oubyen èske mesaj bòn nwi pou m fè pou nou oubyen mesaj bonjou. Fè m konnen nan espas kòmantè a. Espas kòmantè a e pou nou l ye, pa pè pale ti mesye. Di sa nou vle nan espas kòmantè a. Lè konsa m pran san m, m pran tan m pou m li tout kòmantè yo. Di m kisa nou bezwen, èske videyo bonjou oubyen bòn nwi oubyen bèl pawòl pou n di yon fi. So, n ap pote l pou ou. Se ou k pou di nou kisa w vle nan espas kòmantè a. Epi nou menm, n ap chache l, n ap fè videyo a, n ap pote l pou ou. Paske pou ou n ap travay. Sa w vle a, e li n vle tou. Pa bliye non pa m se Lubin 5 tout kote. Ou menm ki sou Facebook, pase sou YouTube. Ou menm ki sou YouTube, pase sou paj Facebook la. Al ban m love la, al sipòte m. So, depi w se Ayisyen k ap gade videyo, depi w se yon Ayisyen, w ap gade videyo sa, like, pataje, di sa w vle nan espas kòmantè a. Lè konsa, sa fè m plezi. Sa ap pèmèt mwen travay plis. E kote m fè erè, m ap korije. Se nou k pou di m sa nan espas kòmantè a.